Salut, salut mes frères et sœurs. Non mwen se Sandra, byenveni nan konprann pawòl la. Vèsè pou jodi a nou jwenn li nan 2 Korent chapit 9 vèsè 6 ki di, Sonje sa byen, moun ki simen ti kras va rekòlte ti kras, moun ki simen anpil va rekòlte anpil. Sa Pòl ap pale la se bay. Sa se pa yon vèsè ki au hasard pou fè bon travay, sa Pòl t ap di la, ou fè Bondye konfyans e ou bay otan ke ou kapab, paske l ap beni w an retou. Mwen wè sa, mwen wè sa ankò e ankò. Se pa sèlman finansyèman. Ou pa janm fè eksperyans avèk Bondye kote ke ou bay nan travay Bondye oubyen ou ede yon lòt ki nan nesesite plis ke ou menm, pandan ke ou menm sitiyasyon w pa menm bon li bon pase sa? Men diferans lan, se ke ou gen lafwa. Ou rekonèt ke lavi w pa depann de ou menm. Tout sa ke ou genyen ou toujou ap chache yon lòt ki nan bezwen pou ka fè byen avè l. E ou konnen ke tout sa ou genyen se pa paske ou travay dur konsa, men se paske Bondye beni w e li pèmèt ou soti nan yon sitiyasyon, nan sitiyasyon sa ke yon lòt moun ye a kote ou ye jodi a. Ki se yon sitiyasyon ki meyè. Men yon bagay ki nan mwen, mwen toujou rete fidèl a Bondye e mwen kwè nan li, kontribye nan legliz lè legliz mwen bezwen nan fason ke Bondye beni m, e ede moun ki nan bezwen tou nan fason ke Bondye beni m. E atravè fidelite sa a, Bondye toujou ouvri pòt. Men bagay ke anpil moun pa konnen, se ke atravè tout bagay sa yo, sèl sa mwen ka di, Bondye fè l. Alò, mes frères et sœurs, toujou bay lè ou kapab, paske Bondye ap founi pou ou. L ap fè pwovizyon pou ou, paske mwen wè sa deja e mwen fè eksperyans lan. Mwen garanti w, bay otan ke ou kapab ak tout kè w e gade sa Bondye ap fè an retou. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv mwen. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir, passez une bonne journée et sois bénis dans le nom du Seigneur.